Bonsoir, kòman nou ye? Tout moun k ap koute m sou YouTube, se Red Apple. Mwen trè byen nan non Jezi. M te gen kèk ti randevou nan doktè jodi a, m te ale, epi m retounen. Mwen trè byen nan non Senyè a. Kòman nou ye? Ah, mwen jwenn anpil, anpil mesaj pou nou la. So, e sa k fè ke mwen di non, fò mwen vin fè videyo sa pou m ka ban nou kèk ti enfòmasyon. Pandan m ap pale avè nou la, se a 5 è 10 mwen resevwa kèk mesaj nan USCIS, nan depatman imigrasyon. Mwen fèk jwenn a 5 è 10, mwen di ke non, fò m monte pou m ka vin ban nou enfòmasyon sa. Kòman nou ye? Red Apple renmen nou epi konnen ke Jezi renmen nou. M te di nou sa, l ap travay pou nou. Menm lè ou pa konn sa, men li toujou la, l ap travay pou ou. Just fè l konfyans. Konfyans sèlman, lafwa sèlman ou bezwen. Bondye pa bezwen anyen nan men nou, lafwa sèlman. Epi di l mèsi de tanzantan. Menm lè an move tan, di l mèsi. Paske menm lè m te gen kansè a, m te toujou ap di l mèsi dèske l te kite m jwenn mwen gen kansè. Paske m pa lè m mouri pou moun konnen kisa m te genyen. So, menm lè bagay pa parèt klè pou ou, pa fè figi w fè tè pwa tè mayi, mete fanm sou ou, mete gason sou ou, kanpe pou bwase, pou batay a lavi. Konnen Jezi li menm li la, l ap ede w. Li p ap lage w nan sa w ye a pou kont ou. Ok, men sa m resevwa la. Epi mèsi dèske nou kontinye gade videyo yo. Epi lè nou jwenn videyo a, kòm mwen toujou di, nou pa sipoze fè chich, nou sipoze pataje l, voye l ba lòt zanmi, lòt fanmi, lòt moun, menm lè enfòmasyon an pa pou ou, ou ka citizen, ou ka gen green card, ou ka gen paspò ameriken, m pa konn kisa w gen, but si enfòmasyon an pa pou ou, pataje l ba yon lòt moun ni, pou lòt moun ka jwenn yon enfòmasyon, menm lè w pa jwenn anyen, yo ka jwenn yon bagay yo menm pou yo. Ok, men sa m fèk jwenn la. Premyèman, yo di ke nou te gentan konnen, m te fè videyo sou sa, yo apwouve nou. Gen moun ki t ap ekri m, ki t ap mande Red Apple, kilè nou ka kòmanse ranpli. M pa t gen enfòmasyon, so m pa vle voye move enfòmasyon, m pa vle bay enfòmasyon ki pa konfime, paske m pa la, se kretyèn mwen ye, m pa sipoze bay manti, e m pa sipoze fè fo enfòmasyon. So, si m pa gen enfòmasyon an, m ap fè w konnen ke m pa gen l, m ap kontinye tcheke pou ou. Men sa k tonbe la, yo di nou, nou gen le plus vite que possible pou nou fè, nou mèt kòmanse fè aplikasyon yo. Le plus vite que possible pou nou kòmanse fè l, ok? Paske le 20, pou nou sipoze fè l avan 24 jiyè. Nou sipoze fè aplikasyon an. So, piga nou pèdi tan. Ou wè nan sit la yo voye ban mwen la, yo tou voye 2 fòm n ap bezwen pou nou reaplike pou TPS. W ap aplike pou TPS ki on fòm ki rele I-821. I-821 se li menm ki fòm pou TPS la. Epi, w ap bezwen on lòt fòm ki rele I-765, se li menm pou ka toujou kontinye travay. Paske yo sipoze ba w pèmisyon pou travay nan peyi a. Menm lè w gen TPS la, si w pa ranpli fòm 765 sa ki ba w pèmisyon, ki di ke ou ka travay, ou ka vin tonbe nan pwoblèm. Paske si yo jwenn ou ap travay epi yo pa t ba w pèmisyon, epi tout bagay ou ka vin. Li pa nòmal. So, ou sipoze swiv bagay la jan yo di a. Ou wè, premyèman, yo mete konpitè a devan m. Men la, m ap fè yon ti vire l pou nou, pou nou wè. Gade. Nou wè? Ban m wè egzakteman. Yo mete, men nou wè kote ou wè de dwèt mwen la, premye dwèt la, se premye fòm nan, I-821, dezyèm dwèt la, se 765. Pou travay. So, m p ap ban nou manti, nou wè, li devan la. So, an nou wè, mete bòt nou nan pye nou, priye premyèman, piga nou voye aplikasyon nou menm. Tout sa m ap fè, m toujou priye sou li. Fin ranpli aplikasyon an, priye sou li, di Jezi, fè se pa dènye TPS, fè se dènye TPS m ap aplike pou li. Next bagay m ap aplike, fè se green card mwen. Apre sa, pou ouvè pòt pou mwen pou citizen. Ok, pa voye anyen ale, pa fè anyen san w pa met Jezi ladan l. Depi w met Jezi, l ap travay pou ou. Paske mwen menm tout sa m fè, m toujou mete l premyèman. E lè w mete l, ou p ap wont. So, kòmanse fè aplikasyon nou. Si se yon moun w ap peye fè l pou ou, fè peye fè l pou ou, pou pa fè erè ladan l. Excuse-moi. Epi si w gen yon moun ki pale anglè, si w pa gen kòb la pou depanse, pou bay fè l pou ou, paske y ap chaje nou. So, fè l trè byen. Voye l ale san erè pou yo ka apwouve l epi pou nou kontinye ale. Menm mesye a di sa ankò. Ou wè sa m te di nou? Pa pèdi espwa. Li di ke, menm lè w wè yo ban nou l pou 6 mwa, kontinye Fè sa nou gen pou nou fè, travay epi ranje afè nou an kon janvye rive pou nou ka bat zèl nou pou n ale. Si yo pa ta ban nou lòt ekstansyon ankò. Men mwen menm pa panse de ale, panse ke nou deja konnen next time se swa se green card la y ap fè yon kòlè pou yo ban nou, Bondye ap rache l nan men yo, osinon si se yon lòt tps y ap renouvle pou nou ka ranje afè nou an atandan, paske tank nou gen plis tan nan men nou, li pi bon pou nou. Men Bondye granmoun, yè m te di nou sa, pa pèdi espwa, l ap travay pou nou, ou konprann sa m vle di, jis fè l konfyans, ok, e kontinye ede youn a lòt. Epi m gen kèk lòt ti enfòmasyon, yo te mande m sou pri, ou konprann sa m vle di w, gon moun ki te mande m si l marye, èske avèk yon ameriken, èske li kapab fè li ka aplike. Ou ka aplike, men premyèman ou gon fòm, ou gon lèt pou ekri imigrasyon. Lèt la rele bona fide. Bona fide la vle di ke se yon lèt w ap esplike pou di ke ou marye, men se pa pou biznis. Paske gen moun yo pa vle ke pou marye pou biznis. So fò ou ekri yo lèt la, epi pou yo tcheke ka, pou yo wè e pa pou biznis, epi kounye a la w ka aplike pou green card ou. W ap bezwen anpil bagay, bil lopital, papye lekòl, papye legliz, paspò, w ap bezwen yon kat idantite ki gen foto, w ap bezwen dat ou te antre ki yon fòm ki rele I-95, w ap bezwen si w avèk moun nan ou marye a, si w gen bil ki gen non nou toulède, si w gen foto, fè tout afè w met tout nan yon anvlòp. Depi yo wè se verite, y ap ba w green card ou konsa, l p ap pran tan. Ou konprann sa m vle di w? Men fò w ekri lèt la ki rele bona fide la pou yo ka apwouve, ki montre ke ou pa marye pou lajan e pa pou biznis, se pou love, se pou lanmou. Ok? So, se sa m te bezwen fè nou konnen. W ap bezwen sa. Epi si w pa gen kòb la tou pou aplike pou, paske gon bagay ki rele biyografi, eskiz mwa. Lè w fin ranpli fòm 821 pou tps la, fòm 765 lan pou travay la, gon fòm, ou gen pou, se menm li menm ki gen bayografi ladan l. Bayografi a koute 85 dola. Si w pa genyen l, ou ka ekri yon lèt pou di ke w pa genyen l pou yo wè kisa yo ka fè pou ou. Ou konprann? Epi timoun ki laj, m te ekri tout enfòmasyon an. Timoun ki 14 an e pli wo ke 14 an sipoze peye pou bayometrik la. Epi granmoun mwen kè ki 65 an pa bezwen peye pou bayometrik, ok, ou pa bezwen peye pou li. Moun ki 65 an, ou ka mande sa yo rele on waiver. Waiver a ap efase kòb la pou ou, ou pap bezwen peye l. Epi ou pa bezwen peye l tou pou timoun nan si l genyen pli ba ke 14 an. Ok? So, fòm nan e 821. Si se premye fwa w ap aplike, l ap koute 50 dola pou premye fwa. Dezyèm fwa se 380 konbyen dola plis kòb pou fòm 765 la. M pale vit paske m pa vle fè videyo a long. Ok? So, mwen m ap kite nou avèk lapè Bondye, kontinye renmen sit mwen an, pataje l, si w pa janm aplike, kontinye tcheke sou li pou subscribe, li rele subscribe pou lè m voye enfòmasyon pou toujou jwenn. Kontinye ekri m, mwen renmen lè nou ekri m, si nou.